Ayiti avanse. Ann travay ansanm. Non, gade, m pa ayisyen non. Non, non. 2% ayisyen, mwen viv la, mwen renmen Ayiti, mwen renmen planèt. Ok, so please. Ou pa prese, se yon mesaj ou t ap pase, ou pase l. Pa reponn moun. Ok? Ok cheri, sa fè m plezi anpil. Ok baby? Alò, sa se Djakout number one e djaz peyi a. Alò, nou di. Nou fè yon pakèt ane n ap travay pou peyi a. Nou reprezante peyi a dans le monde entier. Drapo bikolò nou, nou reprezante l tout kote. Ok? Kòman ou pa konnen? Ok? Ou pa konn djaz sa? Kòman? Much better than white. Kamay, vil la. Ban m di nou sa Blandi. Yonn nan pi gwo animatè ki gen nan vil la la. Yeah, I'm so proud of you. I'm so proud of you. Yes. Thank you. Thank you, chéri. Bouchon, ou wè towo sa, misye rele Kamay. Se yonn nan pi gwo animatè ki gen nan vil la la. Kamay. Blan di nou konsa. Zanmi bò, tout moun ki renmen Ayiti yo. Fout dife sou kaka k pa vle Ayiti mache yo. N ap mache pran sa k pa vle Ayiti mache paske nou menm nou vle mache, nou vle fete. Limyè nou fin bay. Thanks, thanks a lot. My friend, yo, thanks a lot for the message, okay? Okay? Ou mèt di l mèsi, l ap konprann pou sa. Mèsi, Blan. This is not us. This is Haitian. We are Haitian, but this is us. When I say us, not Djakout number one, okay? Because Junior, men granmoun se Junior, ok? Bay love la.